Bonjou, bonswa cheri doudou m yo, depandaman de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon diferan videyo pou nou, men avan mwen kòmanse kite m pran yon ti tan pou mwen salye tout abòne mwen yo e pou mwen salye ou menm ki pap sòti sou ti videyo sa san ou pa abòne. Deja yon gran mèsi a chacun de nou cheri doudou m yo, paske se nou menm ki pou rann travay sa li posib. Mèsi pou sipò nou. Jodi a, nou gentan wè de kiyès mwen vin pale, se de prensès Liline. Mwen vin pale nou de prensès Liline. Cheri men bebe a. Jodi a, n ap pale de prensès Liline, kote anpil moun ap fè kòmantè de prensès Liline. Gen moun ki di ke se akouche li akouche, gen moun ki di ke li poko akouche men li ansent. Bebe sa n ap gade anba vant prensès Liline nan, mwen p ap ba nou manti guys, se pa pitit li. Men yon pòs li te fè, an nou li ansanm. Li di konsa, ou chanje lavi m. Ou fè m konn sa k rele vrè lanmou. La a nou ta di se pitit li vrèman. Lanmou natirèl. Tout mo sa yo fè nou santi ke se pitit prensès Liline. Men kote nou pral konprann ke se de prens l ap pale. Li di ou pa sot nan zantray mwen, but ou se fiyèl mwen, mwen se matant ou. Lanmou mwen pou ou p ap janm fini, l ap miltipliye chak segond. Love you Prince. Sa vle di se de Prince li t ap pale. Prince ki se pitit Reina, Reina ki se ti sè Liline. Enben se pa pitit Liline, men se de Prince li t ap pale. La yo di se kote li te akouche, se lopital la li ye la. Mezanmi mon Dieu, pa di sa guys. Sa se Prince ki nan men Liline la. Se Prince ki nan men Liline. Liline pa ansent, Liline pa akouche. E mezanmi Liline te poste sa gen 2 mwa depi l te poste. Kilè l t ap gentan fè pitit sa guys? Liline pa ansent. Ok, Liline pa akouche, ok. Tann Liline vini, Liline pral ba nou tout eksplikasyon ki fè li pa t poste. Nou pa konn rezon an. E gen moun ki menm arive di konsa, se yon break li pran sou YouTube pou lòt moun ka fè views. Mwen m pa kwè nan sa. M ap toujou di se pa vre ditou paske chak moun gen, chak youtubè, chak youtubèz gen kantite moun pa yo k ap swiv yo. Pafwa moun k ap swiv Liline nan, se pa li menm k ap swiv Reina. Moun k ap swiv Reina, se pa li menm k ap swiv Madam Angeline Cuisine Créole. Sa k fè mwen pran fanmi an, se jis pou m kapab montre w chak moun gen kategori moun pa yo k ap swiv yo sou YouTube la. Guys, pa pale. Moun yo manke nou vrèman, mwen ka konprann sa, men ann tann yo. Y ap vin di nou rezon ki fè yo pa t poste. Dakò? Wi timoun, an nou pran pasyans pou nou tann fanmi an lè yo vini sou YouTube la pou yo kapab di men rezon ki fè yo pa t poste. Gen moun ki menm arive di se malad yo malad. Men m pa rete kwè tout te ka malad toudenkou mezanmi guys. An nou tann, ok an nou tann. E mwen byen kontan pou m te fè ti pale sa avèk nou de Prensès Liline. E se paske anpil kòmantè ap di men sa k pase, men sa k pase. E nou di non, se pa vre. Se sèl yo menm ki pral vin bay rezon ki fè yo pa t poste. Alò mwen pa konnen si Mackendy and Reina ap tounen sou YouTube, daprè sa n aprann. Men nou konnen prensès nou an li gen pou l tounen kanmenm. Se te yon plezi pou m te ba nou tout ti enfòmasyon sa yo, tout ti detay sa yo. Mwen renmen nou anpil. Yon gwo bizou à chacun de vous. Bye!.